Pou kounye a, nou twouve nou egzakteman devan rezidans prive komisè Muscadin, li menm ki twouve li sou boulva lan. Ebyen, nou kapab wè foul la li menm ki imans, yon foul ki debake devan kay komisè a pou vin pote solidarite ansanm avèk komisè Muscadin e pou mande BIMI retire non komisè a nan rapò ki sòti kote ke yo ta endekse l kòm moun ki tiye prè de 27 moun nan rapò sila. Ebyen, nou wè popilasyon li menm se yon manifestasyon li menm ki ap fèt trè pasifik, pa gen vyolans, pa gen anyen ki kapab devye sa k ap fèt lan la, se yon bagay ki byen kalkile, byen aranje. Pou kounye a la, nou kapab ap gade nan dovin la, foul la li menm ki ap tann prezans komisè a li menm ki pral gen pou sòti la, nou kapab wè tout ekip sekirite komisè a yo menm ki deja prezan. Ebyen, toutalè komisè a li menm li pral gen pou li fè yon ti parèt epi adrese l avèk nasyon an, si l posib. Ebyen, nou kapab remake tout moun deja mete yo. Muscadin prezidan, pa gen rans la. Depi w m sipòte w nèt. Tonnè, pa manyen, pa manyen di Miska w ap boule. Pa manyen di Miska w ap boule, tande. Se yon obligasyon sitwayèn. Gen de nivo peyi ou rive, fò w bay patisipasyon sitwayèn ou, paske jodi a la Ayiti se yon pant ekstrèmeman difisil. E nou wè kominote entènasyonal la, pa le byè de BINUH, Nasyonzini, ebyen, l ap fè yon konplo la. L ap fòmante yon konplo kont le fame komisè Muscadin. Yon nèg ki kanpe, ki di Gran Sid la, ebyen, li se yon zòn, li se yon simetyè pou bandi. Sa deranje Nasyonzini, sa deranje BINUH, sa deranje apatrid yo. Nou zòt kisa nou di? Ou wè jodi a la, se yon dat istorik, se yon lè kote dèzòm kòm Kapwa Lamò, Jean Jacques Dessalines te di grenadye alaso. Libète ou lamò, epi nou fè premye janvye 1804. Jodi a se de bagay li ye. Se desizyon pèp ayisyen k ap pase. Se oubyen w dakò ak desizyon pèp la, oubyen ou menm ou pa la. Donk nou di w, libète ou lamò, libète oubyen Ayiti, libète oubyen Muscadin. Chwa Muscadin, se pa li k fè li, se nou, pèp ayisyen, ki dakò pou misye dirije nou. Se li k ap dirije nou, se li menm nou vle. Èske daprè ou menm ou wè rapò BINUH an se yon rapò serye? Paske nou wè. Sa se pa yon rapò, se yon trak. Se pa yon rapò. Yon rapò se yon bagay moun ki entelektyèl, moun ki konn li, moun ki byen redije. Lè w di 28 moun, 28 kisa? Mwen ta bay de presizyon. Donk, okontrè, si BINUH gen moralite, t ap kite tè a deja. Enben, Muscadin pa t pale pawòl prezidan, BINUH ba li, enben nou menm nou ranmase l e nou pran sa oserye. Bonè bonè, Muscadin prezidan, paske gang pa ka etabli nan peyi ankò. Donk, nou kanpe jiskobou avèk komisè a. Bon, komisè a, li pa gen pwoblèm. Komisè lakay li. Se sèl yon komisè ki pa gen cha blende. Li pa gen sèl pèp la. Li gen 4 depatman nan men l. Ebyen, nou pral mete lòt 5 depatman nan men l pou moun yo pa al dòmi nan lari ankò. Se nan li nou kwè e nou pa gen lòt kote ankò. Ok, Muscadin prezidan, granm maten pa ka sòti de la. Yeah. Nou pa ka viv konsa. Twòp timoun san lekòl, twòp timoun ki lage nan lari a sanzabri. Twòp timoun ki sanzabri nan lari a. E sèl Muscadin nou pran ki pou Muscadin poko janm konn sa k ap fèt la la. E nou k chwazi l. E nou k chwazi Muscadin pou n mete l reprezante nou. Sa se yon frap tou gòl li ye. Sèl Muscadin nou bezwen. Woy! Kisa militè ye pou la nonmen Miska? Woy! Kisa militè ye? Frape men, frape men! Kisa militè ye? Oh, kisa militè ye? Kisa militè Kisa milite ye pou l ap nonmen Muscadin non? Pou l ap nonmen Muscadin non, kisa milite ye?